fèt, sa fèt, sa fèt, se Doctor Dora. Jodi a nou pral pale de Bitcoin, nou sot vann pou 100 dola Bitcoin, Patreon Pay. E nou fè yon screenshot de vant lan, nou pral montre w li. E Donk nou bare enfòmasyon moun nan, nou pa mete tout non l. Sa se 100 dola Bitcoin nou sot vann la sou Patreon Pay. Ou ka achte Bitcoin avèk MonCash. Ou ka achte Bitcoin avèk MonCash oswa a dola. Men pou achte a MonCash, se sou website lan, ou konn bagay la deja. Se sou website lan pou achte. Ou konprann? Website la se musichaiti.tech. Ok, w ap klike sou Bitcoin, w ap klike sou acha Bitcoin, ou ka achte Bitcoin. Ok, pou pi senp, ou ka ale sou musichaiti.tech /transfert.php pou ka achte Bitcoin avèk MonCash. So, nou pral mete sit web la la, pou ka wè l. N ap mete sit web la nan deskripsyon tou pou ka wè l. So, n ap montre w nou sot achte pou 100 dola, yon kliyan ka achte pou 100 dola ki bezwen Patreon Pay. Nou konnen Patreon Pay se avèk Bitcoin li mache. Sa l fè la sou website la, l mete enfòmasyon l epi l mete adrès Bitcoin li. De la etan, li klike sou bouton vè la, li swiv enstriksyon yo pou l ka jwenn Bitcoin nan. Li voye kòb MonCash la, epi nou menm nou ba l kòb Bitcoin nan. Jan w ap gade la sou laptop la. Depi w achte sou sit nou an, w ap jwenn yon email w ap jwenn yon email ki konfime, ki ba w yon resi ke w achte pou tan. Pa egzanp, ou ka achte pou 2500 goud e w ap resevwa tèl montan an Bitcoin. Ok? So, li trè fasil pou achte sou sit nou an. Sa pou fè, se ale sou musichaiti.tech epi antre enfòmasyon yo pou ka achte Bitcoin. Trè byento, n ap mete Dogecoin, moun ap ka achte Dogecoin avèk MonCash. Trè byento, n ap mete opsyon sa sou sit lan pou ka achte Dogecoin avèk MonCash. Menm jan w achte Bitcoin nan, menm jan w vann Bitcoin, w ap ka achte e vann Dogecoin sou sit lan. Ok, se yon videyo trè kout nou te fè jodi an pou nou montre w ke gen yon kliyan ki achte pou 100 dola Bitcoin, nou konn vann pou 200, pou 2000, pou 1000, pou 9000, pou 500 dola deja. Men kounye a n ap fè videyo chak lè nou fè yon vant pou ou ka wè ke sèvis lan mache, pou ou ka wè ke se bon travay n ap fè. Ok, n ap montre w foto ankò. Sa se foto ke yon kliyan t achte an 2 fwa. Li achte pou 50 dola, men an total li t achte pou 100 dola Bitcoin, ok. Sa se foto k montre w ke kote l achte pou 50 dola an 2 fwa. L achte pou 25, 25, sa k bay 50. Men li, an total, li t achte pou 100 dola Bitcoin e li jwenn Bitcoin li anvan 24 è. Gen fason ou ka achte pou jwenn li lan 15 minit. Lè sa, w ap bezwen kontakte nou sou nimewo WhatsApp nou ki se +1 443 585 09 70. Ok? Ki se +1 443 585 09 70. Ok? Lè w kontakte nou sou nimewo sa, w ap ka achte Bitcoin avèk dola, si w gen dola an Ayiti, oswa ou ka achte Bitcoin an ijans, nan 15 minit w ap jwenn li. Ok? So, se te Doctor Droid. Nou pa rete anpil, se yon videyo trè kout nou fè la jodi an, ki montre w kijan pou achte Bitcoin avèk MonCash. E trè byento w ap ka achte Dogecoin avèk MonCash, l ap disponib sou sit lan.